ou k alawonnbadè. Kòman nou ye? E malgre m konn tout bagay yo pa fasil pou nou, men kanmenm m konnen nou la, n ap kandyole, paske lemonn kounye a, tout bagay boulvèse, tout bagay vin kontresans, men kanmenm nou pa ka lage, n ap kenbe kanmenm. Nou konn vwa sa a, depi nou tande vwa sa a, se Mèt JB Hassani. Enben jodi a, tèm emisyon nou genyen an se byennèt vodou an. Ok, byennèt vodou an, nou vin fè yon ti pale de vodou an jeneral, de sa k ap pase nan perisil yo, e sa k ap pase nan badji yo, ou konprann, nou vin fè yon ti pale de sa k ap pase an brèf andan vodou an. Premye sa nou vin fè yon ti pale de li, nou vin fè yon ti pale de vyolans, vyolans dwa moun andan vodou an, ok, vyolans dwa moun andan vodou an. Pa bliye ke nou menm nou fè yon vodou reyèl, nou fè yon vodou pozitif e n ap toujou pwone menm vodou sa. Nou vle vodou sa kontinye nan pozitivite, ok, nou vle vodou sa kontinye reyèl, ke tout moun ka konprann vodou, tout moun ka wè vodou, se pa sa y ap vann nan. Vodou se pa dyab oubyen dyab jan y ap di l lan, vodou se pa yon bagay andan vodou an, ok, vyolans dwa moun andan vodou an. Pa bliye ke nou menm nou fè yon vodou reyèl, nou fè yon vodou pozitif e n ap toujou pwone menm vodou sa. Nou vle vodou sa kontinye nan pozitivite, ok, nou vle vodou sa kontinye reyèl, ke tout moun ka konprann vodou, tout moun ka wè vodou, se pa sa y ap vann nan. Vodou se pa dyab oubyen dyab jan y ap di l lan, vodou se pa yon bagay ki mal, paske lè w ap gad nan tan lontan, depi w di yon moun se yon oungan, yon manbo, tout moun pè l. Menm mwen menm tou, lè m te piti, lè yon moun, lè yo di moun sa a se yon oungan, moun sa a se yon manbo, m te toujou wè se yon pakèt bagay, moun sa a se yon moun ki pa bon moun menm, moun sa a se pa yon moun k ap fè bon bagay. Malgre m te leve nan vodou, lè m gen lwa lekòl oubyen m legliz, m gen lwa, lè lwa sot nan tèt mwen epi timoun ap di gade ti bòkò a, m toujou prèt pou m goumen. Ok, paske m te wè vodou yon fason mal. Men kisa k koz sa? Kisa k koz sa? Enben, sa k koz sa, se paske moun k ap fè vodou yo, oungan yo, manbo yo, yo vann vodou an mal vrèman. Ou konprann, yo vann vodou a mal. E se si yo vann li mal nan tout kategori, nan tout sa y ap fè. Ou konprann, nan rityèl ke y ap fè, nan seremoni ke y ap fè, nan egoyis yo, nan mal konprann yo. Nan pa chèche konpreyansyon, yo vann li mal vrèman. Epi moun k ap gade l, ki pa t konn an fason de li, plis ke la relijyon te gentan ba w li deja kòm yon bagay mal. Depi lekòl, depi nan baz lekòl, yo aprann ou kilti w se yon bagay ki mal, si w al nan vodou se dyab w al sèvi, ou konprann, ou pa gen dwa onore zansèt ou, ou pa gen dwa onore espri fòs ou yo, ou konprann, ki te ba w endepandans lan, yo fè w konnen si w onore yo se dyab w al sèvi, se Bondye, se ti Jezi je kaka yo ba w la a, se li pou w al sèvi, ou konprann, enben, yo te aprann ou sa lekòl. Dèske yo te aprann ou sa lekòl, yo gentan ba w li nan baz, lè w vin jwenn moun nan vodou an k ap fè sa k mal toujou, k ap fè sa k pa bon, sa k pa reyèl, ou konprann, enben, ou vin wè ke se yon bagay ki plis mal. Ou konprann, ou vin wè bagay la pi mal. Enben, jodi a nou vin pale de byennèt vodou. Byennèt vodou an, li sipoze nan tout kategori. Ok, li sipoze nan tout kategori. Premyèman, n ap pran perisil yo. Sa k ap pase, sa k ap pase nan perisil yo. Pa egzanp, nou konn tande gen moun ki viktim de vyolans, gen sitou fanm, sitou fanm e de tout kategori. Nou ka di jèn fanm, timoun, tout sibi, anpil moun sa yo sibi de vyolans. Vyolans, kòman yo sibi de vyolans oungan yo? Ok, yo sibi de vyolans oungan yo. Se tankou m gen dwa gen pitit fi m ki malad, se yon maladi sinatirèl li genyen, ki pa pou lopital, epi m mennen pitit fi m kay yon oungan, epi oungan an gwòs pitit fi m. Angi li ta trete l oubyen li trete l, li anplis, li ajoute pèn mwen, li gwòs pitit fi m lan. Èske nou panse sa a se byennèt vodou? Non, sa pa byennèt. Sa se yon bagay mal li ye pou vodou an. Ok, sa se tankou w vann vizaj vodou an nan lòt dimansyon. Paske si w ap fè vodou, w se yon oungan, ou gen madanm ou pa, m pa panse ke pitit fèy ou, yo ka vin pote yon pitit fèy ba w pou trete l, lè w fin trete l, ou gwòs li. Sa se vyolans. M pa panse ke yon kliyan, yon fanm ka vin fè limyè lakay ou, ok, yon fanm ka vin fè limyè lakay ou, epi lè l vin fè limyè lakay ou, se lè sa a ou wè pou w chwazi ap touche moun nan, manyen moun nan, se lè sa pou w ap di moun nan si l pa antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk ou, pwoblèm li p ap debloke. Hein? Tou sa yo, se vyolans. Ou pa respekte dwa moun nan, paske moun nan li menm, li vin chèche yon bagay. Hein? Li vin chèche yon bagay, si w pa kapab, ke ou di w pa kapab. M pa panse sa ap retire anyen sou ou non. Hein? Non plis moun nan peye kòb li, li peye kòb li pou l vin chèche yon bagay, anwo kòb li an, ou chwazi fè vyolans sou li. E l gen dwa pa menm jwenn rezilta sa l vin chèche a. Hein? M konn anpil nèg ki fè sa. M konn anpil nèg ki fè sa nan vodou. Ok? Kliyan an vini, menm kote a yo andan chanm badi ansanm ake fanm lan, yo anvi touche l. Yo anvi manyen l. Hein? Se lè sa a ou gon grate, se lè sa a ou jènjan, se lè sa a ou matcho. Hein? Alò m pa di yon oungan pa gen dwa rete ak pitit fèy li. Men ou mèt kwè m, lwa w ap kontre w. Depi w fè l, depi w fè l avèk yon zak malonèt, depi w fè l nan yon dimansyon ke se vyole w vyole moun nan, depi w fè l nan yon fason ke ou pa respekte dwa moun nan, lwa yo ap kontre w. E yo sipoze kontre w. E yo dwe kontinye kontre w. Yo dwe kontinye kale w, lanati dwe kontinye kale w kontre sa w fè a. Paske dwa moun nan. Se sa, nou pa pale pou sèl gason. E nou pa pale pou sèl gason non, pou sèl oungan. Nou pale pou manbo yo tou wi. Paske gen jèn ti gason ki al lakay manbo yo, yo anvi touche yo tou. Hein? Yo anvi antre nan relasyon avèk yo tou wi. Hein? Yo fè sa. Yo fè sa. Yo anvi enpresyone yo tou. Hein? Yo anvi enpresyone. Mwen m konn de manbo asongwe ki fè sa. Ki anvi mete poze lapat. Hein? Sou jèn moun ki vin lakay yo. E m konn gen de masisi oubyen madivin tou ki oungan manbo, ki konn gen vizyon sa pou fè sa. E menm enpresyone kankou m bay presyon a moun ki pa aksepte yo. Hein? M konn sa fèt Pòtoprens anpil, hein. M konn sa fèt anpil. Andeyò yo tou m konn anpil oungan fè sa yo. Gwòs pitit moun yo, gwòs madanm nèg ki nan remèd lakay yo. Nèg la fin trete moun nan, li di non moun nan poko trete, moun sa gen pou l fè yon 17 jou li sèl la, li gen pou l fè yon 7 jou li sèl la, ap dòmi leve la, epi lè w gade moun nan la kon gwòs lakay ou. Sa se vyolans! Se mank de respè! Hein? Sa pa byennèt vodou, ou p ap travay pou byennèt sa w ap viv ladan l lan. Hein? Se pa bon ditou, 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 ditou. Alò mwen menm chak fwa m wè kalite de zak sa yo ap pwodui andan vodou, m toujou di se pa sèlman la relijyon ki vann vodou an mal, men moun k ap fè vodou yo tou, hein, moun ki andan vodou an k ap fè vodou yo, yo 70 a 80 pousan vann vodou an mal. Paske w ap wè w gen dwa gen kont ak yon oungan la, li di ok, M ap manje w, m ap sesi, m ap sela. Men tout sa pa ta bezwen reprete. Mwen menm, yon jèn oungan, mwen menm Mèt JB yon jèn oungan, m konn gen moun, m wè moun nan vle kòman m ka di sa, agase m, oubyen m wè moun nan vle chèche m yon kot, epi si m te la m retire kò m, san pale anpil. Dayè m konn se oungan m ye. Dèske m ouvè bouch mwen oubyen dèske m pral pale, tout moun pral atann sa k ap soti nan bouch mwen. Tout moun pral atann sa m ap di yo. Paske yo pral swiv pou yo wè èske m pral di m ap manje moun sa a, m ap tiye moun sa a, m ap limen lanp nan bouda moun sa a. Paske wi, y ap tann sa. Paske se souvan pawòl sa yo ki toujou soti nan bouch moun ki nan vodou, moun k ap fè wanga vodou. Espesyalman. Hein? Se toujou jan de koze sa yo. Men fòk nou meyè korije nou. Fòk nou manyè korije nou. Kou di grann mwen, fòk nou chanje fas bagay yo. Nou pa ka fè vodou nan dimansyon sa toujou. Paske si la relijyon depi nan baz li grandi timoun nou, pitit nou, pou yo rayi tradisyon ansestral yo, hein, pou yo rayi espirityalite yo, pou yo rayi espirityalite ansestral yo, si depi nan baz la relijyon grandi pitit nou konsa, hein, yo gen tache yon pati, yon bon pati nan mantal pitit nou avèk sa yo. Men kounye a nou menm, an pratik, oubyen nou menm k ap met vodou an, nou menm k ap mizangad li, si nou menm tou, nou kontinye ap fè se sa l ye vrèman, èske n ap travay pou byennèt vodou? Hein? Èske n ap travay pou byennèt vodou? Non, nou p ap travay pou byennèt vodou. Hein? N ap travay pou nou, kòman, pou nou dekòtike vodou an, pou nou retire l nan fason li a, pou nou fè moun wè l mal, plis mal ke jan larelijyon vann li an. Alò, fò nou sispann. Fò n sispann. Fò n sispann avèk sa yo. Oungan, manbo, sèvitè lwa, moun k ap frekante moun k ap fè vodou yo, fòk nou sispann. Epi tou, m vle pote yon konsèy pou moun ki pral kay oungan, moun ki pral kay manbo. Fòk nou meyè ouvè je nou tou wi. Fòk nou meyè ouvè je nou tou, paske m pa kwè si w fanm, ou bèl fanm oubyen nenpòt jan w ye a, w al kay yon oungan, li anvi manyen w, ou ka pouse l nenpòt kalòt. Se pa vyolans ou fè non. Ou defann ou. Ou defann ou. Ou gen dwa site l lajistis tou pou sa l fè a. Paske si m vin lakay ou, m vin chèche, hein, m vin chèche yon bagay, ou pa gen dwa touche m. Ou pa gen dwa se lè sa ou wè pou w ap manyen m. Ou pa gen dwa se lè sa pou w ap di se nan relasyon seksyèl pou m antre ansanm avèk ou pou reyisi bezwen w lan. M konprann nèg la ka jènjan, men gon fason ou ka fè sa. M konprann yon kliyan ka vin lakay ou, ou ka renmen l. Men gon fason ou ka fè sa, se pa premye jou an moun nan vin lakay ou an pou wè pou fè tout estera ou ke ou gen pou fè yo. Non. Lè sa w ap fè kliyan sa krent al lakay tout oungan. Mwen menm ki bezwen fè yon degoudan m p ap jwenn li. Paske kliyan sa pral di, a, al lakay yon oungan papa, oungan sa se nan relasyon l te anvi antre avè m, se kouche l te anvi kouche m, enben, A, m panse si m al lakay mèt Djibe, bon, jan jèn ti gason sa ye la, papa, l ap pi mal. Se sa l pral di. Wi, se sa l ap di. Li p ap anvi vin lakay mwen. Hein? Li p ap anvi vin lakay mwen. Paske li pral santi ke l ap gon pwoblèm. E m jwenn ka sa yo anpil. Anpil moun ap esplike m sa yo. Anpil fi ap esplike m kisa yo sibi. Sa fè mal anpil, hein? Sa fè mal anpil. Sa sa koute w? Ou jwenn yon kliyan, kliyan an di w, ou konn fè tèl bagay? Ou pa konn fè l, se nòmal wi, ou ka di ou pa konn fè l. M pa konn fè l non. M pa konn fè sa. Men sa m ka fè. Bon, m pa konn fè ekspedisyon. Se trete m konn trete. M pa konn trete, m konn fè ekspedisyon. Ou konn fè tout bagay yon fwa, sa se yon lòt de vyolans, yon lòt mòd vyolans li ye ankò wi. Ou pran kòb moun nan, epi ou pa fè anyen pou li. Osinon ou di ou konn fè yon bagay, ou pa konn fè l vre. Se yon lòt de vyolans. Fòk nou vann vodou an avèk yon lòt vizaj. Hein? Kisa sa koute w yon vodouyizan ou mache pwòp? Hein? An ou oblije tout jounen an ranyon? M pa ta swete nou di se mal nou m ap pale non, men fòk nou chanje vizaj vodou an. Se sa m vle di. M vle nou goumen pou byennèt vodou an. Fè moun yo, fè relijyon k ap pale mal vodou yo wè vodou nan yon lòt dimansyon. Kot sa n pa ka fè la a? Manbo oungan yo met fòmasyon sou nou. Fòme tèt nou. Hein? Fòme tèt nou, edike tèt nou, edike pitit nou. Vann imaj vodou a nan yon lòt dimansyon. Fè wè vodou a nan yon lòt kategori. Hein? Kot sa nou pa ka fè la a? Korije langaj nou, lè nou nan, sitou lè nou nan sosyete a, lè n ap pale, lè nou gen kontak lòt. Hein? Nou kapab fè sa yo. Nou kapab fè sa yo. Epi mesye oungan yo sispann, sispann fè vyolans sou fi. Nan tout dimansyon. Sispann bat madanm nou. Oke? Paske menm si yo te timoun nou, nou pa gen dwa bat li nenpòt ki fason. Sispann leve men sou fanm yo. Sispann fè vyolans sou kliyan nou yo lè y nan badji nou. Hein? Sispann antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk pitit fi ki kouche, pitit fanm moun, pitit fanm moun ki vin kouche, hein, kòm pitit fèy nou nan badji nou oubyen nan perisil nou. Sispann kouche ansanm avèk yo. Hein? Sispann antre nan relasyon ansanm avèk yo. Lè w gen yon zanmi ki gen madanm li k ap chante anba perisil ou, k ap chante nan badji w, k ap fè sèvis lakou w, sispann antre nan relasyon, sispann blage. Paske nou pa, lè nou fè sa, nou pa vann. Nou pa vann vizaj vodou an vrèman fason ke nou ta dwe vann li an. Lè nou fè sa, nou fè tout moun wè vodou an parèt mal vrèman, paske se nou. a 80, 70 a 80 pousan ki vann vodou an mal. Malgre, mwen redi sa ankò, malgre depi nan baz lekòl yo, yo fè nou wè vodou se dyab, vodou se bagay ki pi pur, ki pi pa bon, men moun k ap fè vodou an tou, moun k ap fè wanga vodou yo, nou fè l nan menm dimansyon an tou, avèk moun k ap di l ki pa bon. Sa vle di nou pwouve ke li pa bon vrèman. Nou p ap travay pou byennèt vodou. Alò mwen m vle nou chanje sa. M vle nou chanje sa nan tout dimansyon. E mwen jou m antre nan leta, n ap gen gawòt nou pral pran. N ap pran pil gawòt. Oungan ap pran pil kout baton, oungan ap pran pil prizon. Manbo ap pran pil kout baton, manbo ap pran pil prizon. Paske m p ap soutire vyolans menm. Ou gon moun malad lakay ou, ou wè l pa maladi ki pou fè l, ou wè se pou lopital li ye, ke ou pale avèk mèt li, ou voye l lopital. Paske sa nou bezwen nan moun nan, se pa lajan moun nan bay la nou bezwen, se vi moun nan nou bezwen sove. Se sa. Se pou sa lwa a mete w la. Se pou sove vi moun nan. Se pa lajan ki pou enterese w. Alò, ou pa ka trete moun nan, ebyen ou pa gen dwa kenbe l lakay ou. Sa se yon lòt de vyolans li ye ankò. Ou vyole tout fanmi moun nan, tout moun k ap fòse chèche ti kòb pou vin pote ba w yo. Ou vyole konfyans yo. Sa a pa sipoze fèt. Ou wè moun nan gon maladi, paske, ban m di nou, gon seri de fyèv deyò a ki konn pran moun. W ap konn se zonbi wi moun nan genyen. Imajine w lè yon moun fè eklanmsi. Lè yon fanm ansent fè eklanmsi. L ap manje dan fon seri de bagay, w a di se zonbi wi l genyen. Si w pa konnen. Èske se kounye a la ou pral wè lè moun nan fè eklanmsi, ou pral wè pou bay l yon kout kanpe lwen? W ap tiye l wi. Ou pral wè se lè sa pou bay yon kout fomòl? Hein? Ou pral wè se lè sa pou bay yon kout pèdi nan vyann? W ap tiye l wi. Ou pral wè se lè sa pou bay yon kout lèt zonbi nouris? W ap tiye moun nan. Lè konsa w oblije fè moun nan al lopital. Lè w kenbe l nan men w konsa w ap tiye l. Se yon vyolans li ye. Hein? Se yon vyolans. E nou konn toujou tande yo di, depi yon moun mouri lakay yon oungan oubyen yon manbo, badji sa a, li modi. Men se vre, paske w la, se pou w trete, se pou w geri vi a. Depi w wè w pa kapab ansanm avè l, di moun yo debouye yo, fè yon lòt fason. Paske maladi sa a, li pa pou remèd fèy. Se pou lopital li ye. Voye l ale lopital, kot sa nou pa ka fè la? An ou oblije kenbe moun nan, w ap bay lòt remèd ki pa menm gen para, ki pa menm rapò ansanm avèk kò li, epi jis li mouri nan men w. Epi meje w, meje fanmiy li, kòb yo te bay yo, w pran yo. W ap byen manje, ou santi se yon bagay bon ki fèt. Ou santi w fè yon bagay ki byen la. Antouka, fòk nou chanje. Chanje fizi nou epòl, ok. Chanje fason n ap fè bagay yo. Nou konprann? Sispann ansanm avèk vyolans ke n ap fè yo. Hein? Sispann fè moun wè nou pou sa nou pa ye vrèman. Lè n pa ka fè yon bagay ke nou rete nan nou menm nou di nou pa kapab fè l. Sa p ap retire anyen sou nou. Ok? Paske mwen m konn jwenn dè kliyan k kontakte m, Mèt Jibe ou ka fè tèl bagay? Non. Menm jan m konn jwenn anpil kliyan, Mèt Jibe ou ka fè yon limyè pou mwen, m di non m pa fè limyè a distans. Bon si l defo menm m di w m pa fè limyè. Epi pa anmègde m. Al di w m ka fè l, epi w voye yon ti kòb ban m, kounye a m rele w nan telefòn, m kòmanse pale tenten, m pa gen lwa nan tèt mwen vre, bagay sa yo, epi poukisa? Ti kòb ou voye a, sa l pral fè pou mwen? Mèt Jibe ou konn fè ekspedisyon? Wi m konn fè l wi, epi m pa konn fè anyen vre. Epi m mande w voye m kòb, ou voye kòb la ban m, kòb ban m nan men m, epi m fè yon tenten oubyen m fè yon gabji oubyen m pa fè anyen. Epi meje m meje w. Kon ou ansanm, ou pale ansanm avè m twòp, m bloke w. Sa se vyolans. Sa pa yon bagay ki bon. Fòk nou vann vizaj vodou yon lòt fason. Fòk nou chanje atitid sa yo. Hein? Fòk nou chanje sa yo. E se sa ki fè mwen menm moun p ap tande emisyon m yo. Nou p ap tande yo. Paske mwen menm m ap pale sa ki pozitif. Se pa bòz m ap fè. Hein? Se pa bòz m ap fè. Alò mwen menm m pa, kòman m ka di sa? M pa misyonè, jan moun yo konn di l la. M pa gen mesaj m ap pote, mesaj kote ke m ap al di, gen tèl dife k ap pete tèl kote, tèl dat, bagay sa yo, oubyen ane sa a, se dlo plen k ap bay pran moun. Non, m pa nan jan de bagay sa yo. Hein? M pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka kreye, m pa gen tan pou m ap kreye bòz mwen menm. Se mesaj pozitif m dwe pote. E m ap kontinye pote yo. Tout sa k pa gen, pa andan vodou an, nou sipoze preche kontre yo, kon di moun yo. Nou sipoze pale kont yo. Alò, m pa ka preche lavyolans. M pa kab di, bon, lè oungan gon pitit, yon moun ki vin lakay li nan trètman, epi pou oungan ap antre nan relasyon ansanm avèk moun nan, pou l ap gwòs pitit moun, pou l ap gwòs madanm moun, m pa ka di sa bon. Kòman l bon an? Kòman ou kite fanmiy sa a, ou antre ou fè sa ladan l lan? Hein? Lè w gon moun lakay ou, moun nan se, ou wè se pa zonbi l gen vrèman, w ap plede di se zonbi l gen, w ap fè fanmiy li pran pil kòb pote ba w, epi lè w gade moun nan mouri nan men w, kòman w santi w? Kòman w santi w? Yon moun bezwen travay rapid, li di w se yon ekspedisyon li bezwen, oubyen li di w se yon travay li bezwen, met travay li, se yon ben chans li bezwen, ou pa konn fè ben chans lan, epi w di w konn fè l. Ou pran kòb la nan men moun nan. Ou pa fè anyen pou li. Kòman w santi w? M pa sipoze dakò avèk sa yo. M pa sipoze dakò avèk sa yo. Alò mwen m se yon moun ki gen prensip anpil. E prensip mwen soti bò lwa yo. Paske m wè depi w ap sèvi lwa ou pa gen prensip, ou se yon moun ki de chong. Jan moun yo konn di sa, sa se yon mo espanyòl. Ou de chong. Ou se yon moun devègonde. Hein? Ou se yon moun ki avyavya. Sa vle di w tèktèk. Ou pap janm fè bon moun nan vi w menm. Depi se sou non lwa yo w ap fè yon bagay mal. Ou wè espri? Espri pa gen bouch pou li pale ansanm avè w. Men lè l ap kale w, il fò w santi ke l ap kale w. Il fò w santi sa wi. La fò w santi ke l ap kale w. Espri pa gen bouch pou l di w anyen. Men lè l ap ba w baton, l ap ba w baton nèt ale. Alò, kontinye pale sou non lwa yo, fè tenten epi di se lwa k ap fè tenten. Oke? Fè vye bagay nou, fè vye zak malonèt nou, fè vyolans sou moun, di se lwa ki fè tèl bagay. Hein? M konnen gen nèg ki konn pran pòz yo gen ogou, ogou anvi, ogou di pou tèl bagay, fò antre nan relasyon ak tèl moun. Ki jan de pawòl sa yo ye? Bon mwen depi yon moun ta di yon moun sa m ap gentan di w pa gen lwa, ou pa gen lwa. M ap kanpe devan w m di w pa gen lwa. Si w vle tiye m, tiye m. Paske sa yo pa dimansyon langaj yon espri, yo pa dimansyon pawòl yon espri. Ki espri ki pral vin kanpe devan w pou l di w pou bon nan tèl bagay, se nan relasyon pou antre ak chwal mwen. Se sèks pou fè ak chwal mwen. Hein? Fò nou chanje atitid sa yo. Fò nou chanje yo. Antouka mwen menm, m ap kontinye pale kontre sa yo. E m ap kontinye pwoche e preche kontre sa yo. Se premye emisyon m fè pou m pale de byennèt vodou. E m gen pwen, m gen pwen, m gen dè pwen ki sansib anpil. M konn kon m fin fè emisyon sa yo, moun pral rayi m oubyen pral vin di m ap fè pwopagann. Men m p ap menm okipe nou. M p ap menm okipe nou. M konnen gen pwen ki sansib anpil, anpil, anpil. Depi m touche yo, nèg pral vle tiye m. Men mieux vaut ke m mouri pou verite ke m mouri pou manti. Lwa yo a va wè chemen m t ap fè a, y a va wè tras m t ap trase a. Yon lòt moun ki konprann vodou an vrèman a pran diman, a pran, a reprann sa m te konn fè yo. Antouka, ayibobo pou nou tout. Ayibobo pou nou tout. Sonje m redi nou sa ankò. Lè w se yon kliyan ou vin jwenn yon oungan, yon manbo, menm si w pa t konn anyen nan vodou, ouvè je w. Kale je w, pa kite moun nan di w nenpòt bagay. Se pa paske w konnen moun nan se gwo oungan, gwo manbo pou w pè pale ak moun nan. Non, pa pè pale ak pèsòn. Moun nan fè w yon bagay, di, a, machè, non, sa pa fè m. Oubyen m pa konn tande sa a mwen menm. M pa konnen l. E si w wè l lefo pou w chanje faz ou, pou w vire do w kite moun nan, vire do. Pa pran presyon nan men moun k ap vin di, oh, ou te kòmanse travay lakay mwen, bagay, si w al fè yon lòt kote, p ap bon, l ap ga. Non, pa okipe moun k ap vin madyoke sa nou anvi fè. Pa okipe moun. E toujou sonje sa, m toujou di nou sa, chak moun, nou chak ki egziste, limyè a se nan ou l ye. Ou pral vin kote Mèt Djibe, lide w di w vin kote Mèt Djibe, Mèt Djibe ka fè travay sa pou ou, vin kote Mèt Djibe. Ou pral vin kote Mèt Djibe, pandan w wè w pral vin kote Mèt Djibe, ou pral tou kanpe, tou pa ekri m yon fwa. Paske premye limyè a, se nan ou l ye, se ou ki gen dwa wè klète pou tèt ou. Aprann tande tèt ou, paske enèji w ap kanalize w. Ou menm aprann tou kanalize enèji w gen nan ou a. Se ou ki mèt tèt ou, se ou ki Bondye tèt ou, se ou k ka wè pou tèt ou, se ou k ka pale pou tèt ou, se ou k ka mache pou tèt ou. Pa gen moun ki ka wè pou ou. Antouka, ayibobo pou nou tout, ayibobo pou nou tout, n ap kontinye preche nan verite e pale pou byennèt vodou an. Se te ansanm avèk nou Mèt Djibe Assané. Ayibobo.